mare konsa, frè? Wa de, e ou pran pou dezyèm direktè, pa bon. Wè ou menm? Wè ou menm? Wè frekansite ou te fè a? M ap fè w peye l. Atò, sa m te fè w la, e pa t sifi menm? Fon erè. Sa di m pa kapab? M ap fè w peye l, m ap fè fanm nan kite w, e sa k fèt la, mwen k fè l. Matou yon ti egare, wè Matou ale ban m gras la. Yo, sa m te fè a, li pa t sifi menm? Fon erè. Non, sa m di w la, èske sa m te fè a, se pa t Fon erè pou just fè. Yon erè pou just fè epi pou m montre w. Zanmi, ou pa poze w lekòl la menm? Sa w fè w menm? Ou bezwen konn sa n ka fè? Misye ban m kalòt kareman. Ou sou wè se la m ba w 3 ankò rasta. Aprè sa? Aprè sa, sa w pral fè? Sa w pral fè? Bon aprè m ba w sa w te fè. E pa kouche w te kouche? Enben, e pa w kòmanse wè l? E pa kouche w kouche? E pa w kòmanse wè l? E pa w kòmanse wè l? Kite m kite bagay la pou ou monchè. A manti, ou dwòl wi menn. Mesye, fò n poze lekòl la papa. Yo, on blag m ap fè a misye menn. On blag m jis ap fè a misye menn. Se pase m on kalòt m tonbe de pye long wi menn. San m pa fè anyen. Fò n poze tranche bagay yo menn. M pa poze nou pa. Non papa, e ou konnen depi w fè, depi on moun ou fè mal, w ap peye konsekans lan. Poze papa. Peye konsekans lan. Gade, gade mache l. Ah monchè, lekòl ou vini monchè, ann ale menm. Egare a wè m pa fè l anyen, l genlè panse s on bagay li ye. Oh, e pa de gason. Mesye, li fè sanble kite resi sa la. Enben, ok. M espere mesye li fèt ap pase m yon kout fil pou m ta remèt resi sa pou li paske depi avan yè l ap pale ekonoman, ekonoman. Ta sanble yo vin peye li pa gentan remèt resi a, bon. M byen kontan yo timoun yo ap peye, sa vle di mwa a la m kòrèk, m pral kòrèk wi la. Mwa a la pral kòrèk la. Bonjou pwofesè Bèto. Chè mèt. Ah papa, ou ban m lamen? Ou wè kou la deyò wi papa. Non, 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 avan, avan, aprè, aprè, aprè sa ou konnen. Aprè ti lamen sa papa. Gade sa nan men w. E pa premye milyon non, nan biwo mesye Elifèt la. Men nou pa gen pwoblèm ou konnen. Ti bagay la nan lari. Frenw! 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 Alika! Ou an danje. Sa k pase? Sa k pase? Bon, m pa bezwen di w freo, men ou an danje. Men pale avè m, sa k pase? Yo pral maltrete w la freo. Ebyen w ap akonpanye m. Li pa posib non. Kòman fè l pa posib la? Pou kiyès m la? Bon e pou ou m la, ou genlè pa konnen. E pou tèt ou menm m lan lekòl sa wi. Se revanj ou m vin tire wi. Ebyen ok freo, m ap akonpanye w. Ou pa bezwen enkyete w. Bon si w pa akonpanye m, kòman m pral fè mennen lit la? M ap kraze lit la nan men m machè. Ou pa bezwen pale freo. Ou konnen ti bagay la nan lari. Pa mezi de prekosyon. Ah monchè, ti bagay la nan lari. Wè, m konnen. Byen sa l ye papa. Li enpòtan wi men. E sa pase dirèk a genlè pa vin travay jodi an. Non, ta sanble l gon malèz e li te deja tèks mwen pou l te di m li p ap la. Men mwen gen kèk bagay li kite la, m espere l ap rele m pou l di m men kisa, men kisa pou m fè avè l. Donk m espere jodi an la e se nan menm m ap, pandan m ap, non sèlman m ap travay e m ap nan direksyon an si toutfwa ta gen yon enskripsyon. Ou pa bezwen pè freo. Pa pale anpil, m ap akonpanye w. Bon, e lale. Kòman sa m an danje a? M an danje kèt! Kèt, en en. Ou ta pale m de yon Djoulie. Èske se li menm k ap vini? Se pou Matou a? M gentan bwè sa, a pa gen pwa. Fò m pase nan plan B. M pap ka gad bagay la konsa mwen menm. Jamè monchè. Kòm etan done yè m pa t la pou m te dispanse kou pa m non, e ou konnen toujou gen ti kontrent. Donk, m pral travay avè w, men m te gentan mete krè an nan sal lan, m pral travay avè w, apre sa ou menm w ap vin pran nan men m. Enben, nan pa gen pwoblèm, pwofesè Roberto. San pwoblèm. Nan pral bay sèvis. San pwoblèm. Ou konnen, nou gentan dezenfekte men nou. Papa, e konsa l ye. Pa gen pwoblèm. Yo! Jan la boss. Mesi. Pase. Kòman ou bezwen konsa? Pa efò w fè non, papa. Pè? Mwen menm m ap janm pè? Sa m ta di. Pè pa ekri nan paj mwen baz. E ou poze w konsa? Ou konnen. Ou bagay k ap domine w? Konn bagay yo men. Oblije poze men. Mò pa mò pal men. Ouff! Gen kèk bagay k ap pase men. M pa konprann yo kòman yo fè rive men. Sa k ap pase konsa menm? N ap swiv men. Kontwole sitiyasyon yo men. Se sa l ye la bro. Hey! Poukisa w ap pede anmègde timoun nan lekòl la? Jodi an nou vin pale w de yon lòt vibe, yon lòt sansasyon. Ebyen feyton sa ki gen anpil revanj, anpil aksyon, maji, anpil bagay ladan l ke nou vin pale w de li jounen jodi an w ap toujou swiv avèk nou sou chanèl sa. Ebyen si tout fwa ou pat ko abòne chanèl lan tou pwofite fèl klike sou ti klòch notifikasyon an on fason pou pa rate pyès videyo nou yo. E pou gade feyton sa an full vèsyon ou pwal sou YouTube wap klike Matou nèg okay pou ka gade feyton sa ki rele je ne suis pas coupable kote wap ka jwenn li an full vèsyon sou chanèl sa. Ebyen ret gade videyo a jis nan fen an pou ka byen ebi de sa nou pwal di yo. Èske Z lan gen rezon pou li vin tire yon revanj e li tou pase pran mennaj Jonas lan poukisa paske Jonas te fè de 3 jou li pa vin lekòl lan E Z lan non plis li pran mennaj lan li pa fèl yon bagay ki senp, son bagay ki gen fòs mistik ladanl. Ebyen nan fim nan si nap swiv nap wè majorite moun yo pa inosan tout nèt gen degre mistik ladan yo. Ebyen nap gade Malika li menm zonbi sa ki toujou ap pale a Z lan se sè Z ki mouri ebyen l te oblije vin tire revanj Z lan te sòti Jeremi Chanbelan pou l te vin tire revanj pou sè l lan ki te mouri. Ebyen fim nan ap gen anpil aksyon ladan l paske n ap gade ti pitit sa tou li menm ki gen yon pouvwa ki pa dakò ditou avèk jan Z lan ap reyaji lekòl lan. Ebyen se yon fim ki gen anpil egzanp ki pral gen anpil revanj ladan l. Pou w pa rate pyès videyo nou yo klike sou ti klòch notifikasyon an pou ka byen konprann lè nap esplike w e pase al abòne chanèl Martou nèg okay lan pou ka gade l an full vèsyon nou pap tèlman pale anpil nale nap rewè nan yon pwochèn epizòd babay.